Kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl la ki se THV Tube. Mes amours, jodi ankò, nou tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Kòm nou te di w deja, n ap tounen nan lòt ane. Mes amours, nou swete w sante e bon konba. Chak grenn moun, chak grenn fanatik THV Tube yo, E ou menm ki pral fanatik THV Tube atravè videyo sa. Mes chouchous, videyo ke nou pote pou ou, pa bliye ke ane a chanje. E pandan ane a chanje a cheri, gen anpil epidemi nan lè lan e gen anpil epidemi ou pa konnen kote ke yo te kache, se kòmsi se yon bagay ou te kache nan yon bwat epi ou annik ouvri bwat lan tout bagay gaye. E cheri, epidemi sa yo, gen moun se fyèv, rim, grip, gen moun ki gen gòj fè mal, tèt fè mal, gen moun ki panse se kowona, konsa gen moun tou se kowona yo genyen, genyen se anpil lòt epidemi ki nan lè lan ebyen ki pran moun nan. Cheri m yo, nou pote solisyon pou ou avèk Epidemi sa yo ki nan lè lan. Cheri, w ap bezwen yon bèl grenn limon. W ap bezwen yon bèl grenn zoranj dous. W ap bezwen sitwonèl. W ap bezwen lay. W ap bezwen ankò mes amours safran. Epi chouchou m yo, w ap bezwen dlo. W ap bezwen dife paske sa w pral fè a se bouyi ke ou pral mete yo bouyi. Mes amours, sa cheri m yo, kisa w pral fè avèk tout engredyan sa yo ke nou di w lan? Ebyen w ap pran safran an, kèlkeswa se safran an poud oubyen safran an pat jan ke nou konn wè pat jenjanm lan. Ebyen cheri w ap pran li w ap lave l, si se gwo grenn safran w ap lave li, w ap rache l an peti mòso, rache l ti kal pa ti kal. Aprè sa w ap pran lay la cheri m yo, W ap ajoute lay la nan bonm nan. Aprè sa chouchou m yo, w ap pran safran w ap ajoute l nan bonm nan. W ap pran sitwonèl ou, fèy sitwonèl ou, nenpòt makèt w ap jwenn li. W ap lave l, w ap mete l nan bonm nan mes amours. Aprè sa cheri, w ap pran po sitwon an. W ap koupe li an peti mòso, w ap ajoute li nan bonm nan. Epi w ap pran po zoranj dous lan. Cheri, lè ou fin mete sa a bouyi cheri, ou ajoute yon ti kanèl ladann, paske l ap vrèman bon, pa bliye kanèl la, nou toujou di nan THV Tube, kanèl remonte defans kò a. Lè ou remonte defans kò a cheri, li enpeche anpil vye bagay rantre sou ou, vye maladi, vye bakteri, vye viris ki nan lè la, li enpeche yo rantre nan sistèm nan cheri, paske ou pwoteje sistèm nan avèk kanèl, bon te kanèl li vrèman bon. Ajoute yon ti jenjanm nan te a, paske l ap vrèman bon pou ou lè w met ti jenjanm, l ap pèmèt ke san w rechofe e l ap pèmèt ke kò an li menm li nòmal. Mes amours, aprè sa w ap pran li w ap mete yo bouyi. Lè w fin mete yo bouyi, w ap pran yon paswa cheri, lè te a fin bon, w ap koule te a, w ap pran yon vè te pou bwè. Pandan w pran vè te a, w ap pran sitwon sa w te retire po a ladann nan, w ap pran sitwon an kounye a, w ap pire li nan te sa ke ou genyen an. Lè w fin pire li mes amours, w ap pran te sa w ap bwè l ajen. Ou wè lè w bwè l ajen, cheri mwen konseye w fè te sa 7. Mes amours, jan ke nou di w lan, w ap pran te sa pandan 7 jou cheri. L ap vrèman bon, l ap remoute defans kò a cheri, l ap mete w dyanm, ou menm ki gen fyèv, rim, tèt fè mal, grip, ebyen w ap jwenn solisyon avèk bagay sa yo. E li se yon prevansyon tou, cheri, pandan ane chanje nou konnen toujou chanjman klima ebyen toujou gen vye epidemi ki rantre, se sak fè nou pote remèd sa pou ou cheri, timoun 7 an, 8 an li twò fò pou yo, pou ba yo l mes amours, men yon granmoun de 15 ans a x ka bwè l, li pap deranje w, li vrèman bon pou ou, mwen konseye chak grenn moun fè remèd sa, l ap vrèman bon, l ap vrèman ede w, pa bliye pataje videyo a, like, kite kòmantè paw, nou renmen w anpil, pa bliye Jezi ap retounen, kòm dabitid nou toujou di w sa deja. Mete Kris nan lavi w cheri se sèl Kris ki ka epanye w nan sa wap andire yo babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.